ou gen bezwen pale. Wè, vouzan pou ou, si w te bezwen di yon bagay se. Oh, oh, Ti vouzan, misye frape m. Oh, ti vouzan. Ey, ey, ey! Yo, Chaka! Anmwey, Konpa! Konpa! Ey, Lion, Konpa, Konpa! Anmwey! Ey, Konpa, anmwey, anmwey! Anmwey, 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 Konpa! Wi, wi, ey, ey, Tania! Wi, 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 pa fè sa, Konpa! Wi, Konpa! Bonjou, bonswa tout fan mwen yo. Sa ap depandamman de lè nou menm ou pral gade videyo a. Nou di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou ou. Nou di w mèsi avèk ou menm k ap ede nou avanse, ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa, mwen ankouraje w fè sa. Lè w fè sa, ou plis ankouraje nou jis pou n avanse. Pa bliye, nou konn kisa l ye deja, paske a chak fwa m parèt sou panèl la, ti anekdòt sa m toujou di nou, nou konnen nou nan yon moman pandemi, yon sèl bagay nou la pou nou fè. Se nou menm ki pou pwoteje tèt nou. Pa gen moun k ap vin pwoteje tèt nou pou nou. Pa neglije zanmi mwen yo. Lave men w, itilize kòl. Pa sòti san nesesite epi menm lè w ap pran lari an, pa bliye mete mas. Se sèl mwayen ou kapab pwoteje tèt ou. Paske pa gen okenn mwayen, okenn mwayen, okenn mwayen ou kapab pwoteje tèt ou ankò anba pandemi sa. Nou di w mèsi avèk ou menm, a chak fwa nou lage videyo a, videyo yo menm osi, ou toujou la, ou gade l, ou pataje l, ou fè yon like. Nou di w mèsi. Zanmi mwen yo, e nou pap bliye di w sa, ou toujou wè chanèl sa, ou toujou wè se 2 vizaj ki toujou parèt sou li, les deux confrères. Lè ou pa jwenn mwen, ou jwenn Lemoncy Denis. Men nou menm nou toujou la pou nou ba ou bon sèvis. Zanmi mwen yo, jodi a, nou wè tit lan deja, nou gentan wè de kisa nou pral pale. Men, nou pote yon nouvo videyo pou ou jodi a, ki pral fè w plezi. Men, yon sèl bagay, rete konekte, n ap tounen apre poz la. Mèsi. One, two, three, come on! Yeah, zanmi mwen yo, nou tounen ankò, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, n ap tou antre nan videyo a dirèk. N ap antre nan videyo a dirèk. Bondye, nou gentan wè tit la, nou wè kote Lion, Fednaelle, Konpa t ap fè yon prank sou li. Mezanmi, prank lan vire pou tout bon, batay pete, mete san. Men, jodi a, mwen pote top 5 bèl fanm ayisyèn pou nou. 5 bèl fanm ayisyèn. Mezanmi, bon, tèt chaje. Depi nou wè imaj sa, se yon imaj ki ka pot lanmò, epi li ka pot bonè. Premyèman, nou pote Fednaelle François. Zanmi mwen yo, aplodi. Premye nan top 5 bèl fanm ayisyèn, mwen pote pou nou, mwen pote Fednaelle François. Zanmi mwen yo, ou menm k ap gade videyo sa, yon nèg ki jalou, e depi nou wè imaj sa, e depi nou wè imaj la, nou wè fanm nan, sa vle di gen lanmò. Gen lanmò. Yon nèg ki jalou, mezanmi, èske gen de fanm ou ka al antre tèt ou ladan? Yon kesyon. Yon nèg ki jalou, èske gen fanm ou ka al pote tèt ou ladan? Aben, kisa k pase? Ou ka mouri. Ou ka antere san lè ou poko rive. Paske w ap toujou fè jalou. Jalou a ka touye w. Mezanmi, paske nou te wè, sa k fè m fè videyo sa, wè m mete entwo a avèk Lion, avèk prank lan yo te fè a, paske mwen t ap swiv videyo moun sa yo, ou konnen se yon fan mwen ye, pou wè kote misye pete batay, batay tout bon san mete. Sè ke se yon jalou k ap pote. Mezanmi, fanm nan bèl vre men, fanm nan bèl, fanm nan bèl, fanm nan bèl. Dezyèmman, nou pote yon lòt bèl, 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 bèl grenn fanm pou nou. Mezanmi, aplodi. Kote Rutshelle Guillaume. Bon mezanmi men tout se moun ou menm ki jalou. Eske ou ka al an afè avèk jan de moun sa yo? Fanm yo bèl fanm, yo byen kanpe, yo san mank, san tach. E ou menm ki son gason ki jalou? E sitou medam yo son kesyon de atis yo ye, e ou menm ki jalou al pot tèt yo ba yo. Kisa w pral fè? Sa kap vin pou ou? Lanmò w pral pran. Paske move san pral tiye w, jalou pral touye w. Aben, ou pap ka ou pap ka sipòte. Pastè Telor te pot yon mesaj. Pen, se a zaboka w manje. Kasav, se avèk manman w manje. La, nou di w mèsi. N ap antre pou twazyèm bèl fanm ayisyèn nou pote pou ou ankò. Mezanmi, tout se fanm, ou menm ki jalou, ou kapab mouri. Paske lè w al pran fanm sa yo, fò w reziye w avèk nenpòt sa ki rive. Pou twazyèmman, nou pote Kira André. Mezanmi, bèl fanm, bèl kreyòl ayisyèn. Sa nou wè? Bèl fanm, bèl fanm, bèl fanm, bèl kreyòl, bèl kreyòl, bèl kreyòl ayisyèn. Ou menm ki jalou, yon gason ki jalou, al pot tèt ou bay fanm sa. Se reziye w. Si w pral fè jalou pou fanm sa, ou deja ap mouri. Paske pastè Tenò te di, kasav, monba, pen, zaboka. Ou menm ki pye w 10, wal met yon 15 nan pye w. Ou menm k al tiye tèt ou. Sa k pase? Paske fanm nan bèl fanm, w ap toujou jwenn moun kontize l, w ap toujou jwenn moun pale avè l. Lè konsa w pral mouri, men mesye sa yo Bondye fè yo tou la, yo tou la pou yo asiste w nenpòt sa k vini yo ap pote w ale. Katriyèmman. Medam, mesye, aplodisman pou Blandedine Ferdinand. Mezanmi, bèl atis. Bèl atis. Ou menm, yon gason, ki jalou, w al annafè avèk fanm sa. Èske pa mouri w pral mouri? Èske mesaj pastè Telor a pa gen verite l ladan l? Li di, pen zaboka, kasav, monba. Men, èske w ka ale pou al met yon soulye 10 epi pou yo mezire 20? Ou menm k ap mouri. Lè move san fin touye w, paske ou konnen, la sa pral gen, sa gentan reprezante, la pa la w, mwen menm m pap janm al mouri. Mwen konnen frè m, ti pye m se 10 li ye, m ap met ti soulye 10 mwen. M pap janm ale, yon soulye 15, m konnen l pap bon pou mwen, pou m al mete l. Ann serye, n ap avanse, nou gen yon nou gen, wè pou senkyèm, nou gen yon senkyèm, yon senkyèm, yon senkyèm ki se Marie Florence. Mezanmi, mezanmi, men nou gen bèl ayisyèn vre mezanmi. Bèl, aplodi pou li, aplodi pou bèl fanm yo, aplodi pou bèl fanm yo. Nou gen Florence. Mezanmi, ann serye bèl kreyòl sa yo. Ou menm ki se yon gason, paske e top 5 bèl fanm mwen te pote pou nou. Se top bèl fanm. On nèg ki pot tèt ou bay fanm sa yo, e pou jalou, kisa k pral pase? Ou pa mouri ou pral mouri? Lè konsa tou, ou oblije bese, kèlkeswa sa w wè. Ou fè tankou w pa wè, jis pou ka w ap viv, mwen menm pa t ap kapab, m prefere bay vag, mwen menm. E, ou bèl se vre, men m pral asepte tout sa w pral fè m, lè sa mwen menm ki gentan konnen, la pa la m, mwen pa pral pot tèt mwen ba w. Ou menm yon gason k ap fè jalou pou fanm, depi avan, fè analiz fanm nan pou wè. Gen de fanm w al pran mezanmi, e mouri w al mouri. Gen de fanm w al pran, se ou k al chache lanmò w. Hein? Paske gen de fanm, gen de fanm ki pa konpare w. Hein? Gen de fanm ki pa konpare w, gen de fanm w al pran, se ou menm k al antere tèt ou. Se poutèt sa zanmi mwen yo, jodi a mwen te chwazi 5 top fanm sa yo paske nou wè nan moman sa gen fanm k ap tiye gason, gen gason k ap tiye fanm, poutèt kisa se yon kesyon de jalou. E gen de fason ou te pran moun nan, lè moun nan kòmanse vin devlope nan men w, moun nan vin twòp pou ou. Se pou rezon mezanmi, ou menm ki konn kote w sòti, pandan w ap debite, tou debite avèk moun ki nan ou menm nan. Paske mezanmi m ap gade prank sa avan yè, menm lè mesye yo di Lion se yon prank, mezanmi Lion pa bezwen konnen, Lion pran pase 30 minit pou l rekonèt li, pou l asepte, pou l kolabore, pou l asepte bay akolad a konpa. Ann serye. An nou serye mezanmi. Men ou menm ki konnen, fò w toujou pwoteje tèt ou nan jan de sitiyasyon sa yo. Zanmi mwen yo, mwen te kontan mwen te ansanm avè nou. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Trè pwochènman ankò, m ap vin pou yon lòt videyo. Paske se jan w wè m pwomèt nou an, n ap panse, n ap travay, n ap pote aktivite pou ou. La n ap pou nou ka toujou rete konekte. Paske si nou pa rete konekte, n ap bliye m, mwen m p ap ka kite nou bliye nou. Se pou rezon ke m toujou di nou, pwoteje tèt nou anba pandemi an. Pandemi an se yon reyalite, li pa fab. Men ou menm k al fè neglijans w al mouri, mwen menm m al pèdi w, mwen p ap janm jwenn ou ankò. Se poutèt sa tou mwen di nou, pran dè prekosyon avèk tèt nou. Ok zanmi mwen yo, se te yon plezi mwen te ansanm avè nou. Pa pou pi lontan, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Ciao!